estime l yon ti jan. Men m pa gen altèkasyon, m pral montre w yon bagay. Kisa k ka kreye yon pwoblèm? Fantom te pale pou bagay mach ki t ap fèt, ki se swadizan kòb ki te bay. Ou gon gran mesye depi Paris la ap rele la. Misye te monte radyo, te di a Fantom se yon dengdeng, se yon sesi, se yon sela. Tout sa tou? Tande, lè l monte radyo, yo rele m nan radyo, l di m sa m panse, m di, a sa misye e frè m li ye pa antre nan sa. Sa rete la. Pandan m tande nèg ap pale mal de mwen, bon sa pa deranje m. Epi ou menm ou bay sajès la? Non, misye frè m, m pa ba w manti, nan Barikad misye se pi bon, se pi, te pi bon kolòn mwen. But kounya, nou gen dwa pa close ankò because pase mwen m pa kite moun fè m bagay defwa. Wi, defwa, li pa enteresan. Christian Dor! Men sa pa vle di lanmou an pèdi non, but menm respè a, menm love la. Wè, men avèk distans. Epi gen de jan, mesye, gen de jan moun pale de Fantom, mesye. Li grav. Moun ki konn Fantom yo ap di w. M pral ba w yon bagay Dadou. Ou gen Christian Dor sou liy nan wap pran Christian? Christian ret an standby. Dat yo pou te poze misye kesyon poukisa l pat bagay show a. Ki pa deranje m li pat pwomote show a. Men pa kont album an konn pral sòti ou fè video ou mete deyò di moun al achte album mwen tout sa e la map montre w ipokrizi a ou pat janm pale de manman w ki te mouri ki te pwoblèm nan. Donk se ipokrizi wi. Fò nèg yo kite ipokrizi. Nèg, misye pa gon pwoblèm pèsonèl avèm. Misye gon pwoblèm depi m atake swa kote bagay li bagay yon bagay swa lap di ki swa pa te leta pa te pa a kòman yo di bagay la pa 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 whatever jan li a ki zanmitay li kòmsi kap envesti nan li kòmsi lè w pale yon bagay de bagay la tout moun La wap pale pawòl vòb Dimitri vòb la? Bon m pa konnen. Ou menm wap pale de. M pa konnen depi mwen menm sof ke se konsa m konn tip la. Men misye, misye pran yon move. Men yo di yo paske ou pa t al sipòte tou menm. Ou kwè Ti Djo, Ti Djo t al sipòte w, men ou pa t al sipòte. Mwen menm m ta pral anfas pèp la kòmsi yon bagay gen, yon bagay se lajan ki te fè l fèt m pral ladan l. Jiskaprezan sa m ap di w la m ap toujou redi l wi. Men ou te ka al sipòte konfrè a. Non monchè, e te mouvman misye l te ye. Dayè si l mouvman misye, misye l pa mouvman pèp. Men tout bagay la la. Mouvman ta dwe mouvman pèp. Oh mouvman pa t pèp ki koz ou pa pale. Sa vle di lè w ap pale w di mouvman yon moun. Ok. Men fò w ta di mouvman tout Ayisyen. Men kankou pa egzanp, nou gade nou chantè ayisyen an, misye di m t al sipòte Izolan. Nèg yo twò ipokrit men. E se pa sipòte vre? Bon ki kòman sipòte a? Bon nèg la se youn nan manm. Chantè sa miche anpil. Misye se youn nan manm, nan manm òganizasyon mach la l te ye epi l al. Sipòtè a? Wè. M panse kèk nèg t al pot sèkèy wi. Anyways, bon m pa vle pale de bagay sa yo. Mwen gen bagay, mwen m di w m pa nan peyi a gen bagay m pa konprann. Men Dadou, men sa m vle fè moun konprann. Kisa? Y ap toujou vann nou Fantom jan l ye a. Ou konn sa k ap fèt la? Se 9 me, se 9 me a ki fè m ap demaske anpil nèg tou. Paske 9 me a bay nèg pwoblèm. Mwen m pa goumen pou glwa. On sèl moun ki merite glwa l se nèg anlè a. Sa w pa, nan pati rap la gen anpil nèg sa bay gwos tèt tou? Of course yes, nèg la gen dwa ap griyen dan la epi bagay sa tout kote. M panse rapè pa ipokrit wi. Kisa w genyen? Pase nan pati konpa bagay la rèd. Kisa w genyen? Ah li manke mouri la wi. Petèt 1 milyon view. Ban bon, ban bon, Ah yo demonte lit la la. Ekip pran lit la. Ah li pèdi tout view. 1 milyon view, 1 milyon view, e pa moun, 1 milyon view, e pa moun ki t ap asiste show a li ye tou non Dadou. Fò w di sa. Mwen menm meton 50 mil moun ki t ap gade show a. Se yon rekò li ye, se yon 50 mil moun nan pa lè Garcia ap pale, m pa vle di anyen. M pa fè l pou bagay non, e tout tandans nèt m bay defi a pou fè l wi.